Mwen salye chak moun k ap swiv, k ap tande nou, e m espere e nou pran swen nou pou nou tande sa m ap di a. Sa fè kèk tan depi n a di gen yon gwo manifestasyon sou rezo sosyo yo, kote yon videyo ki te lage tout moun t ap swiv li. Donk, nou vin la, nou pa vini pou nou ta di jistifye pou n di li koupab, li pa koupab, sèlman mwen konnen nan lavi, se vre, antanke kretyen, gen bagay ou fè nan sosyete a, sosyete a ap kont ou. Gen bagay ou fè tou, sosyete a ap dakò avèk ou. Men, nou konnen Pastè Amel antanke yon papa, antanke yon bèje, yon apot nasyon an, kote tout moun ta anvi tande li, konsa tou gen anpil moun ki kont li, paske l ap travay kont yon sistèm esklavajis, e l ap travay kont yon sistèm ki anprizonye moun mantalman, e yon sistèm tou kote vye, m ta di masonlòj, baka anvi detwone, m ta di rèy legliz la, anvi, m ta di anvi pran yon echèl ki pi wo, men imedyatman, pastè Amel Lafleur kanpe. Antan m ap di w sa, mwen menm, mwen pa mache nan legliz pastè Amel Lafleur e m pa abite Pòtoprens. E m pa konnen nan ki, m pa di, m pa konn kote legliz la sitiye men. Men, m konn swiv pastè Amel sou rezo yo. Kote l ap pale, ki toujou anvi wè, m ta di legliz Jezi Kris la rete dan la senplisite, dan la sanktifikasyon. Donk, gen anpil moun ki di pawòl li yo vilgè, se vre. Jan l ap pale a, jan l ap pale, men, konsa tou, gen moun ki renmen tande li. Pafwa, si se pa li menm ki kanpe kont yon bann sistèm kote legliz vle anprizonye moun, legliz vle kondane moun, legliz vle, m ta di, fè sa yo vle. Men, li menm, li deside preche levanjil Jezi Kris la, levanjil ki pwòp la. Donk, si jounen jodi a, se vre, sa l fè a pa bon, w ap wè, sa l fè a pa bon, anpil moun kanpe kont li. Genyen k rale dè dosye, sa k bezwen fè views, sa k bezwen, m ta di, fè anpil bagay. Yo kanpe tou, y ap sal li. Donk, imaj sosyete a pa parèt klè ditou. Men, se vre, sa l fè a pa bon. Nou kondane l pa t dwe fè sa. Donk, edikasyon li bay pitit fi li, jan l leve pitit fi li, donk, se vre, li alèz, men, yo di sa l fè a imoral paske l fè l anndan legliz. Jiska mentnan, nou pa di wi, nou pa di non. Men, sa ka rive pandansetan, li t ap fè l, li panse se yon bon bagay li t ap fè. Epoutan, devan je w, li pa fè l, li pa bon. Sa ka rive pandan l ap fè l, li wè sa pa anyen. Men, m konnen. Eseye konprann, eseye adapte. Se vre, pastè mande nou padon, e fidèl yo mande nou padon, kretyen yo an jeneral mande nou padon. Mwen menm an swa, antanke yon sòlda, antanke yon jèn, m pa gen anpil tan nan levanjil, men nou mande nou padon. Nou ap eseye pou konprann nou e pou adapte. Eseye konprann e adapte. Donk, ou menm ki kretyen k ap tande nou, antanke kretyen, n ap mande nou, se priye nou ka priye, priye. Men, pa lave sòlda a avèk yon lwil sal, silvouplè. An nou priye, paske se nan yon sèl wayòm nou ye. An nou priye pou nou kenbe flanbo levanjil la jiskaske Jezi tounen e pou n detwone wayòm demon an. Paske n ap travay pou yon sèl sistèm, pou yon sèl gouvènman, se Jezi Kris. Ann lapriyè, ann rete fidèl, paske retou a, li pa lwen, li pa lwen. Se te zanmi w, Wense.